Jovenel pa t yon chen non. Jovenel se yon prezidan wi. Jovenel se yon ti peyizan se vre. Men se pou mwen Jovenel mouri. Se pou ou menm jounalis Jovenel mouri. Se pou tèt kana yo, peyizan yo. Se pou yo Jovenel mouri. Jodi a mobilize nan 4 kwen peyi a. Y ap libere kolonbyen yo. Yo pral fè yon, yo pral moutre w ke y ap retounen nan dcpj avèk yo. Demen si Bondye vle y ap pran tout kolonbyen yo. Yo pral mennen yo Jakmèl. Moun Jakmèl resezi nou. Jakmèl pote pi gwo non nan asasina Jovenel Moïse. Sidès espesyalman Sidès. Yo di se moun Sidès ki te konplote nan touye Jovenel Moïse. Mezanmi sove dinite nou non moun Jakmèl. Yo voye 5 kamyon manje, grenn diri plen vè pou y al distribiye. Maten an la pa gen lekòl Jakmèl non. Maten an yo mande pou tout lekòl fèmen Jakmèl. Paske mèkredi k ap 22, prezidan Kolonbi a ap desann Jakmèl, li pa ka desann Pòtoprens, men l pral ret tann Kolonbyen mèsenè l yo Jakmèl. Y ap libere Kolonbyen yo maten an, y ap retounen dcpj avèk yo, y ap fè sanblan pou pèp la pou pèp la pa pran lari, y ap fè sanblan yo retounen yo dcpj. Tandike yo gen planifikasyon. Arab, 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 Arab. Mwen avèk ou. Ou bay maten an la anpil gwo enfòmasyon, gen moun k ap di men kote Arab jwenn tout pawòl sa yo, gwo bagay sa yo, se yon gwo gwo nouvèl, gwo tonton nouvèl ou lage sou peyi a wi. Èske ou konfime ke pouvwa ki la ap fè tout mwayen posib pou yo lage kolonbyen yo epi pase memwa Jovenel Moïse anba pye? Nou gen moun tout kote. Nou gen moun tout kote nou menm. 17 milyon dola gentan nan men Leslie Voltaire. 17 milyon dola gentan nan men menm gwoup gang 3 bwakè zam ke yo te kenbe nan BNC k t al kase BNC yo, Gérald Gilles, Emmanuel Vertilaire, Smith Augustin, tout se lajan. Se pataj gato k ap fèt la sou do lanmò Jovenel Moïse. Tandike, men Jovenel Moïse pa p ka sòti nan memwa pèp ayisyen. Li grave nan memwa pèp la. Lè Arab pran baton pelerinaj li, l al moutre pèp la. Men gravèl yo k ap gaspiye. Men izin asfalt yo. Men santral elektrik yo k ap gaspiye. Menm pò Bedimèl nan Senlwi di Sid. Nou wè Arab t al moutre w la. Depi an 2021, avril 2021, Jovenel Moïse inogire l, yo pa janm kite l fonksyone. Anben, Aristide vini pou l ka di se li menm ki inogire l, li fè pòz al fè ti grimas li, tout materyèl ki te nan wout la pou te fè wout la, Lavalas te gentan pran tout materyèl sa yo al sere anba raje. Phtk, SDP, yo tout te pran materyèl yo al sere anba raje. Jodi a pèp la je l kale. Moun Jakmèl resezi nou. Paske se Jakmèl tout Kolonbyen yo pral antre pou y al Okap, pou yo pran avyon pou y ale. Moun Okap resezi nou. Se moun Okap Jovenel ye. Se moun Nò Jovenel ye, te ye. Moun Jakmèl, moun nan Sidès, mezanmi resezi nou. Pa vann jistis Jovenel la pou ti sak diri m wè yo pote Jakmèl yo, yo pote ti sak diri plen vè pou y al mete moun nan liy pou yo pa fè manifestasyon mezanmi. Moun Jakmèl resezi nou, resezi nou, resezi nou. Resezi nou moun Jakmèl. Si n gen malè pran ti sak diri pou n kite Kolonbyen yo pran avyon nan Jakmèl mezanmi pou y ale. Prezidan Kolonbi a ap antre Jakmèl, yo mande pou tout lekòl fèmen, tout aktivite fèmen. Jodi a kiyès ki pèdi Tèlfò? Se mwen menm, se ou menm jounalis, se nou menm nan katye popilè yo, se nou k pèdi. Jodi a, ou pa wè sa yo fè nou? Pou yo bwouye pis la, yo vin a yon kanaval. Yo gon kontra dyab ke yo pran. Yo wè pa gen ase de moun ki ko mouri an 2025 lan. Anben yo pral pote pèp la bay lanmò 100 jou, bay chen mechan, bay dyab kanaran, paske depi gen kanaval fò al nan nò, fò al nan nòdès, fò moute bis ou pou ale, pandan w prale, epi y ap tou fè lanmò 100 jou tou pran w. Se trafik dògàn nan wi, se ladan l yo fè lajan wi, yo bezwen mas pèp pou yo fè trafik dògàn. Jodi a la, moun Fò Libète, yo pa kanaval yo bezwen non, se santral elektrik la moun Fò Libète di l bezwen, santral elektrik Fò Libète a fò l fonksyone. Moun Fò Libète di, baraj Maryon se te pi gwo rèv peyizan. Baraj Maryon se te pi gwo rèv prezidan Jovenel Moïse. Jodi a fòk baraj Maryon fonksyone anvan kanaval la vin fèt nan Fò Libète. Izin asfalt nan Kafou Jezi a, nan Kafou Jezi, nan Nòdès, izin asfalt sa a nèg yo dechèpiye tout materyèl la. Yo di fò l fonksyone anvan kanaval la. Moun Fò Libète, moun Wanament, moun nan tout komin Nòdès la mobilize, moun nan Nò mobilize, se baton gayak. Mèsi anpil Arab, mèsi. Ap fè kanaval. Jodi a pèp la bezwen jistis Jovenel. Jistis Jovenel Moïse. Mobilize sou tout rezo. Mobilize devan kou dapèl tèt dwat maten an pou tout moun al mande jistis Jovenel e se ti gang sa yo ki nan CP krèy prezidansyèl la se vòlè, se kidnapè, se asasen. Nou pap pran nan entimidasyon, nou pap pran nan pwovokasyon, tèt dwat devan kou dapèl maten an pou n al veye kolonbyen yo. Chak. Mèsi, mèsi. Sa yo fin tande, Bwa Kale, jij Bwa Kale, avoka Bwa Kale, depi. Anpil Marcelin. Vous suivez Arab. Micro Vérité. Arab la. Donk, gen anpil je ki brake sou kou dapèl. Èske efektivman sa k ap di dan lopinyon Kolonbyen yo ap libere? Èske se lekontrè? Men kite m di nou sa k ap fèt la, li esansyèlman politik. Se politik. Wi. Paske se kanmenm yon akò, de retonbe nan dil k ap fèt avèk le prezidan kolonbyen Gustavo Petro. D'une part, le prezidan Gustavo li bezwen liberasyon kolonbyen yo pou ranfòse sa kapital politik an Kolonbi. Pa bliye sa vle di anpil bagay. Ou se yon chèf deta ki sousye w de sitwayen peyi a, menm si li lòt kote, menm si ameriken, kèlkeswa sa ameriken an fè, men kote l ye a, leta a gen yon obligasyon avè l. Donk Gustavo Petro bezwen fon asiz chita kapital pa l la ou ogmante kapital politik li a an Kolonbi. Ki l ta nèg ki rive an Ayiti la, sou pouvwa pa l la, ramne sè kolonbyen, sè militè, ansyen ou pa, kolonbyen ou bè kay. Sa ap yon gwo kou pou Gustavo Petro. De lòt kote, Lavalas li menm, le konsèy prezidansyèl, avèk Lavalas nan tèt li, pa gen pwoblèm bagay nan bagay lanmò Jovenel, asasina Jovenel. Bagay konsa pa twò enpòtan pou yo. Non men, ki jan ou ta ka konprann ke Lavalas ta ka bay enpòtans avèk lanmò Jovenel, lè figi anblematik de Fanmi Lavalas la rete nan yon gradyasyon, li di, li lage pawòl sa, li di mèt chat la, ki jan? Manje chat la. Manje chat la. Menm moun fou sezi bagay sa. Paske se lidè a ki pale konsa, ou panse gen yon bagay ki ta pral fèt sou rejim nan la a? Lesly Voltaire, Lavalas, e Lavalas ap eksplwate. Bon, kòm se Mikwo Verite toujou di nou la, lanmò Jovenel la. Vous suivez Micro Vérité. Ou pa mande m nan ki sans. Y ap eksplwate l la. Gen anpil moun ki pa konprann sa. Kòman sa? Entènasyonalman. Egzakteman. Wap jwe bon wi. Paske se yon bagay, sa kap fèt la la, ann ale, bon, bon, ann ale. Lentènasyonal bezwen fè bliye l. Men si gen yon gwoup ki vin la ki ap ede bliye l. Woy Vlad! Si gen yon gwoup ki vini k ap ede yo bliye bagay sa, ap ede pase eponj sou bagay sa. E sa kap fèt la, lap fèt nan lojik elektoral. Paske Lavalas ap deplase dè pyon pou yon meyè pozisyonman politik. Egzakteman. Pou yon meyè pozisyonman politik. Nou tout dakò se la mafya ki manje Jovenel. E tout moun toujou ap envite yo, toujou ap di nou sa, gen anpil moun ki konnen, ki ap pale la, ki di bagay yo nan peyi a, nou tande yo. E gen 3 peyi ki anpleman enplike nan òganizasyon, planifikasyon asasina. Lèzetazini, CTU se lòt bò a, rankont yo t ap fèt lòt bò a, tout bagay sou tèritwa ameriken. La Kolonbi. La Kolonbi, mèsenè yo soti yo sòti, nan lòt bò a, La Repiblik Dominikèn, kote mèsenè yo pase, kote tout bagay pase. Mentnan nan triyo sa a, frany sa a, mafya sa a ki òkestre kou sa a, di tèt ou, se pou yon ti mafya. Se yon gwo mafya. Gwo rezo. Se yon gwo rezo. Fason asasina a menm fèt la, di nou se yon gwo rezo. Lè yon prezidan, menm si lakay li nou abitye di bagay la, pa menm grafonyen. Nèg k ap pwoteje yon prezidan. Se pa Robens Telfort, se pa Vlad, bon nou pa menm gon louf tou. Ki asasine konsa, e pa nan lari, se pa pandan l ap kòtèj li ap pase yon kote. Dans sa résidence privée. Sa vle di sa vle di a wi. Donk apwoche gwoup sa a, si gwoup sa a gen otan de pouvwa ki ka fè sa a, li gen otan de pouvwa tou pou bay pouvwa. Si l ka gen pouvwa pou retire pouvwa, li gen pouvwa pou bay pouvwa. An, Vladimir? Tcha, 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 tcha. Donc la démarche est également électorale. Oui. Elle est électorale. Ou di l. Si n ap chèche fè tout sa, nou jwenn yon moun. Nou pa bezwen di l, tôt ou tard, Kolonbyen yo ap libere. Tann enfòmasyon. Amwen ke gen yon lòt bagay ki vin devye bagay la. Paske se deside, se akte deja. W ap jwenn li. W ap wè l, ou mèt gade l, l ap fèt. Swiv analiz yo, deplase, analize eleman yo, w ap konprann ke sa fèt kanmenm. Zafè Jovenel Moïse kòm pitit prezidan an, Pito w kontinye chante mèt la. Kontinye chante. Ou ranse la. Kontinye chante. Chante chante w. Tounen pèwokè. Mèt chante. Kòman tweet la? Ban m wè tweet la. Paske nou pral resevwa envite nou k ap vin. Ou antre ak zam nan men w sou yon tèritwa etranje. Ou vin patisipe nan koudeta yon prezidan konstitisyonèlman eli. Ou antre ak zam nan prezidans, nan rezidans prive prezidan an, ou touye l. Ou nan prizon jiskaske ankèt fini. Jovenel, gen anpil kesyon yo t ap poze w la wi. Kote tout moun ameriken vin pran nan peyi a? Kote w te ye? E pa sèlman sa, e moun yo deja lage yo deja. Kote tout moun ki libere la nan kad asasina papa w la? Kote w te ye ou menm? Ou te janm pale? Suivez Micro Vérité. Alò nan kesyon dan pouri gen fòs pou dan lènmi an. Fò nou fè yon koze sou bagay sa. A nou konnen jan bagay la pase. Lè nou konnen vre. Wi. E nou gen kòb nan men nou. An fè yon poze. Anpil nan nou, nou gen kòb nan men nou. Pou sa lè yo t ap ban nou kòb la, nou pa t di non. Hein Vlad? Wi. Pou sa lè yo t ap ban nou kòb la, nou pa t di non. Wi, gen mwayen nan men yo. E dè milyon wi li ye. Yvelin te jwenn prèske 900 konbyen mil? Gen mwayen nan men yo. Hein? E m sèten ke Madam Martine Moïse trè jenerez, l ap bay yon ti bagay anplis kanmenm. Lajan nan men nou. Donk nou pa di anyen sou kesyon ameriken an. E nou konnen kote kòman bagay la fèt, nou konnen. Pa bafwe moun, e se nou ankò. Nou gen anpil nan nou ki pa gen lejitimite pou nou menm pale de bagay sa ankò. Paske nou dakò, nou konprann e nou obeyi. Nou dakò, nou konprann kou a e nou obeyi. E se sèl yon yon prezidan w ta kab di, bon se ke kap trè difisil pou wè, anti-ameriken. Ki te kapab fè yon bagay nan dosye Jovenel la. Men se yon dosye ki klase. Klase, epi y ap bliye. Paske tout moun te konnen ke pandan Kay Jovenel la sou sele men sa pat anpeche FBI rantre. E yo pran dosye, yo fè de bagay. Dosye sa yo klase sekrè defans wi. Pou 20 tan wi. Ozetazini Damerik. Sa pa di moun anyen. Gen anpil bagay. Men ansanm de moun ki ap defann Jovenel yo men nou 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 pa la. Kontinye ranse. Men nou konprann bagay yo. Jovenel Moïse k ap chante, k ap ranse. Men nou tout dakò. Se lakay bòs la nou ye. Yo tèlman bay, gen de lajan k vin jwenn nou, nou dakò bay, nou pa lejitim pou pale ankò non. E sa fè Lavalas, jisteman, m di nou, ap make pwen. Nan sans sa, li nan yon demach elektoral, e n ap sezi wè, lè jou a rive pou n konprann, l ap fè l avèk des alliés entènasyonal pou l konprann ke entènasyonal yo, jisteman, pou l gen asiz la, pou l gen alyans lan pi devan, li kapab negosye pouvwa. Paske gwoup sa yo ka bay pouvwa. E se yon gwo dosye. Se detantè pouvwa an Ayiti. Lè w deside pou, lè w deside pou fè bliye yon bagay konsa, se kòmsi ta di w se yon gwo gwo redevans wi lòt la gen anvè ou menm. Se yon gwo redevans wi lòt la gen anvè ou menm. Gwo sèvis. Gwo sèvis ou rann li wi. Paske li menm li te bezwen sa, paske vire tounen gen yon gwoup k ap vin pale bagay sa, vire tounen yon gwoup ap vin reveye bagay sa, epi lè l vini ou menm nan ou netwaye lari a. Klase dosye a. Kisa Yon demach elektoral. Fò l ba l yon bèl kado. Fò l ba l yon bèl pas. Wi. Lavalas ap jwe. Y ap pozisyone, y ap itilize dosye Jovenel la, yonn nan dosye pou yo. Gade yon lòt kou Lavalas. Gen moun ki pa wè. L'ouverture du port. Kòman, kòman, Saint-Louis du Sud. Saint-Louis du Sud. Men pa gen moun ki wè l'aspect politique de la question. Yo pa konprann non. Lavalas ap make pye yo toujou sou nou. Paske ouvri pò sa a, li pa sèlman yon kesyon ekonomik pou zòn nan. Sa se yon aspè. Men gen aspè elektoral e finansman ladan l. Se menm bagay la Martelly te fè pou Bidjo. Sèt bon? Wi. Men an retou, sa ki te vin jwenn Martelly? Demach elektoral la, finansman elektoral la, li te jwenn li. Wi. E se yon alye. Dans les prochaines élections, paske pa bliye pò sa ki ouvè a, se pa yon pò piblik, se yon pò prive. Gen ansanm de eleman nan sektè prive a, nan Gran Sid la, yo met ansanm, yo ouvri lòt bò a, ki vin jiska vin fonksyonèl sou Konsèy prezidansyèl la avèk Lavalas nan tèt li. Ki toujou gon sa gon redevans anvè Lavalas, pinyon k ap mache. Kidonk, nan pwochèn eleksyon yo, Lavalas pral yon advèsè trè, trè, trè serye. E fò nou pa minimize sa, li ka tèlman fò, e pou fini pa wè tout sa ki otou de li menm yo pa reprezantan anyen serye. Ah, repons sa pou mwen, Vlad. E ou fin pale? Nan nouvèl eleksyon yo, lè pral gen, pral deside fè yo, Lavalas ta tèlman vin yon advèsè ki trè serye, menm moun ki anfas li yo, kòmsi ou pran lwa pa menm wè, ou pa menm ki si la anyen ankò. E se sa k ap lage la. Paske, erezman, lopinyon piblik pa nan moun sa yo. Dosye sa l manyen la, pò a, bay Jovenel Moïse la, se yon kapital bagay sa ye. Soutyen entènasyonal. Se yon kapital bagay sa ye. L ap chèche sansibilite patnè entènasyonal, de moun ki nan, ki gen zanno ka ouvè pou pwoteje an Ayiti, gwoup entènasyonal yo. E mwen redi l ankò, si gwoup sa ka retire pouvwa, li ka bay pouvwa tou an Ayiti. Reyalite a. E Lavalas ap jwe bò moun sa yo. Men sou le tèren, l ap fè de bagay tou. Ou pa wè se pouvwa ap dispatche? E peyi a, nou pa nan batay menm non nou menm pèp ayisyen an. Depi kilè èpòt la fèmen la, sa di sou li? Pa gen anyen ki di sou bagay sa. Popilasyon nan sitiyasyon difisil, moun ki anvi rantre lakay yo pa kapab non. Anyen pa di. Lè ou rive pou yo rantre o Kap Ayisyen an, pou yo peye yon elikoptè pou ta pèmèt mete yo nan zòn lakay yo, se yon lòt tèt. Kaskèt chinwa wi. Sa konsèy prezidansyèl sa di sou bagay sa? Ki demach ki antreprann pou vòl entènasyonal retounen? Pa okenn demach, pa okenn lòbi. Kisa w tande k fèt? Ki lòbi ki fèt? Men sa pa di pèsonn anyen. Poutan, pouvwa ap dispatche. Pouvwa ap separe. Chak nèg ap chache moso gato pa yo. Popilasyon nou pou kò nou, nou nan zen an, nou nan tèt nou lage pou kò nou. Men tout bagay ap regle anlè. Èpòt fèmen. Depi kilè l fèmen? Anyen pa di sou li. Okenn demach pa antreprann. Tout moun ap tann ki lè blan a va deside pou l mete yon vòl ann Ayiti. Men pa gen lòt bagay nou te ka fè kòm Leta pou gen vòl ki retounen la, pou moun ki deyò rete lakay yo, pou retire yo nan katchabonbo ki yo la, moun ki resi jwenn yon bagay pou Okap la, li gen yon lòt elikoptè pou l al peye. Paske gen yon bras nan bagay sa a. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, pèp la. Pèp la. Vous suivez Pèp la. Micro Vérité. Vous suivez Kòm si nou Micro la pou Vérité. nou konprann bagay yo. Men game k ap jwe yo la, se pa ti game piti menm. Demach yo elektoral, demach yo nan kesyon finansman. Epi yo ap deplase. Alyans entènasyonal. Wè dosye Jovenel la, gwoup ki ta dwe eksplwate dosye a politikman, èske yo fè l? Oubyen yo pè fè l? Kote yo ye tou? Kote yo ye tou? Fò poze kesyon sa, kote yo ye tou? Avè Jovenel, hein? Ou wè sa? Ah bon se kote yo ye tou? Kote yo ye? Mwen renmen kesyon an wi. Se ki kote yo ye kounye a? Kote yo ye? Wi, kote yo ye? Sa ap regle. Alò, e la wi, prezidan an jis mouri boule tou je l. Ki moun ki te di ke se jovenelis yo ye goumen bò kote li bagay sa. Tout nèg nan pouvwa. Kote sa ap regle kounya. Sa ap regle kounya. Bon n'était-ce pas Arab, n'était-ce pas Rosemond Jean, Guy Philippe ki pale bagay sa. Pa gen nèg ki pale de bagay konsa ankò. Dosye klase. Wi. Dosye klase. Kot nèg se ti prezidan yo te ye kot Jovenel. Sa yo ye plis, sa fè jodi jounen jodi a. Wi, sa fè. Gen nèg la se ti prezidan ke l te ye wi. Gen nèg, pou bon gen nèg fwa kot Jovenel e pa li menm ki ta pase avan wi. Pa gen li ki ka di yon mo pou ou. Si l pa di yon mo pou ou, Jovenel p ap di anyen pou ou, Jovenel p ap ka di yon mo pou ou. Pa di yon mo pou ou wi. Jodi a kote l. Li se li nèg Jovenel fè fè rich. De seri de Jovenel, de seri de nèg Jovenel mete yo sou moun. De seri de nèg Jovenel fè yo chèf. Jodi a kote yo kounye a. Kote yo? Kote yo? La se la pou nou konprann. E Jovenel te panse l gen moun. L al la Turquie, l al fè de demach efektivman. Bon gen nèg ki t al la Turquie avèk Jovenel, ki te siyen akò militè avèk Jovenel. Èske w konnen se depi la Turquie misye t ap arete Jovenel? Depi la Turquie. E m prefere nou al tande podcast se kòman zanmi an rele k ap di lè m t an ti tan m ap tande misye k ap di verite sa yo piske l te nan pouvwa a. Depi la Turquie yo t ap arete misye. N'était-ce pas l'intervention de KGB ki te gentan gen enfòmasyon an e se sou baz manda jij kòman l rele ankò a? Bliye non jij sa a. Noël ki si sesi sela ba ki Kanada aktyèlman. E sou baz sa yo t ap arete misye wi. Yo t ap arete misye, menm jan w wè sa k rive Jovenel, Ariel Henry, se sa k t ap rive Jovenel. N'était-ce pas l'intervention KGB avèk sèvis sekrè turc la li menm ki te kapte enfòmasyon an, yo fè yon detou, yo chanje Jovenel avyon ki pèmèt ke Jovenel rive Ayiti. Vous suivez Micro Vérité. Depi la, misye pa t ap non Ayiti. Yo t ap arete misye. Sa di misye pati, sèl li menm ki pati ki konnen ki konnen sa l ap regle. Sèl li menm ki konnen ke li pati pou l fè sa l pral fè. Men tout moun te otou de li menm yo, tout moun te otou de li menm yo, youn, youn, youn. Kòm se nou, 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 nou pa, Jovenel pa gen moun k ap defann li. Misye se pi gwo erè ke Jovenel fè. Epi li te fè se siyen akò a wi. Li te janm pale nan peyi a. Vous suivez Micro Vérité. Minis defans lan se te kiyès ankò? Se te kiyès ankò? Mwen sonje non zanmi an. Fò m al gen. E pa Enòl? E pa Enòl. E pa Enòl. E pa Enòl. Se te minis defans pandan Claude Joseph te premye minis. Mèt al gade, w ap jwenn li. Kiyès li ye? Non echape m. Misye se misye ki siyen, te siyen dokiman sa. E dokiman sa yo egziste. Bon petèt yo pa kay Jovenel ankò. Yo volatilize. Dokiman sa yo volatilize piske akò a te gentan siyen. Wi. Zanmi ki nan pouvwa ki fè bòdkas sa, ki bay enfòmasyon sa yo, akò a te gentan siyen. E rankont yo, se aprè m ap vin konnen yo angaje lontan. Plis de 5 mwa avan. Se prèske chak lendi, chak semèn, gon rankont ki t ap fèt la antre pouvwa gouvènman Jovenel la avèk Les Turcs k ap planifye bagay jiskaske rankont la vin fèt. Mezanmi se pa ti bagay bagay sa a. Avèk gen bagay nou pa bezwen konprann. Men moun yo konnen tou wi. Yo konnen. Alon mikwo verite. Men, wè dosye sa bay ti tchwa pè. Mesye. Ah. Antouka, men nou klè. Nou gentan. Paske gen anpil nan nou, nou pa konprann. Nou gen dwa nan bay nouvèl, nouvèl, sa w wè m di w la, se yon verite. Menm si w pa kontan, je suis désolé, c'est la vérité. Misye t ap defann papa l, li t ap pran responsabilite, li t ap met kanson l nan tay li pou l defann papa l. E misye t ap yon gwo bout lidè la. Misye t ap yon gwo lidè nan peyi a. E pèp ayisyen an, Wi, misye t ap yon gwo Pèp ayisyen konnen t ap akonpaye misye. Misye te ka, misye te ka chanje dòn bagay. Misye te ka chanje dòn Pa janm pran pozisyon, y ap vin pran ameriken la. Konbyen, konbyen sòl, konbyen FBI, konbyen ajan CIA, FBI ki te nan bay asasina yo, yo pa vin pran an Ayiti la? Konbyen moun ameriken vin pran la, y al jije lòt bò a? Sa w te janm di? Moun ki gentan libere deja. Pa janm di anyen. E se yon silans konplis sa ye. Gon pil bagay ki dwe di. Wi. Kòm se atis ou ye, bagay ranse. Misye fè poze bon ba yo. E se nou si misye ap pran responsabilite l pran pran responsabilite pou yo wè se yon lidè. N ap redi l ou wè se yon lidè. Ou vle ou di l la misye te ka yon gwo lidè. E l t ap yon gwo lidè. Yon bout lidè la sou teren an la. Antouka. Misye te ka chanje ba yo. Men se verite nou pale isi a. Dezole si sa vous dérange. Ou panse ou jouvnelis. Dayè ou gen mwayen nan men w, ou gen kòb nan men w, ou gen dwa deside pa tret nan peyi moun yo, pa tret pou sa w pral di la se yon gwo dosye. Monchè gen anpil bagay misye te ka fè la. An al envite. Misye vrèman pa gen dimansyon man. Misye pa gen dimansyon. Kraze. Ou gade yon atak gratwit wal fè sou avoka. E pa avoka a. Non monchè. Misye pa gen dimansyon. Nou pa se atak avoka non. La demach est politique. Atake lavalas Leslie Voltaire. Paske se li k ap fè demach la. Pou sa nou fè sa. Ann fè lesansyèl. Pa kite moun ap bafwe nou. Mamen k bafwe a tout kote l ye. Di laverite, sa ki fè, fè sa ki jis la, ki reyèl la. Sou dosye a pou yo pran o serye. Antouka, menm nou di w bagay la, kilè misye bezwen fon serye, fè popilasyon an pran l o serye tou. Twòp ranstay nan bagay sa, ekip Jovenel te pou kont li. Te pou kont li. Tout alye l yo nan pouvwa. Alò ansyen alye, swadizan alye, yo nan pouvwa, yo lage pye yo, anben tout moun fè silans. Si w pa t gen Arab la, ou pa t gen Guy Philippe ki toujou pale de bagay sa, ou pa t gen Rosemond Jean, ou pa t janm tande bagay sa konsa. Ann ransè yo chita yon lòt kote, defann lajan nou. Pwofesè Lavoisier Junior, se yon plezi anpil anpil pou n gen w maten an nan Mikwo Verite. Nou kontan rejwenn ou pou ane sa. Kòman nou ye? E mwen kontan tou, Telfort, mwen salye w, mwen salye Vladimir, e mwen salye tout staff radyo a. E mwen pwofite lokazyon pou m salye tout oditè, oditris Radyo Tele Eklè, emisyon Mikwo Verite. M ap salye tout bosal yo, bosalèz, kèlkeswa kote yo ye, dan la dyaspora ensi k an Ayiti. E m ap remèsye Mèt mwen, chèf mwen, Jezi Kris, pou le privilèj ke l toujou fè m, li kenbe m an sante, l fè m wè yon nouvèl ane, e l toujou ban m strength avèk fòs pou m toujou kontinye nan kad batay e nou enskri tèt nou an antanke chèf revolisyon bosal la. Mèsi du fait ke ou aksepte m maten an. E m ap pwofite pou m Avan menm ke nou antre nan le vif du débat, m ap tande w avèk anpil atansyon, Telfort, e m konprann preokipasyon avèk sousi w. E men m te bezwen an kèlke sòt fè yon ti entèvansyon sou dènye pwen konsiderasyon w sot fè a la, sitou dans le cadre de l'assassinat du président Jovenel Moïse, nan demach li ta fè an kèlke sòt pou l te ka rapwoche Ayiti avèk la Turquie. Ou konnen la Turquie an kèlke sòt se yon rejim ke nou kapab konsidere se yon rejim otoritarist. E la Turquie an kèlke sòt te trè rapwoche de. Alò podcast Jacques Kantav ki te fèt nan eleksyon amerikèn yo, se yon menas pou demokrasi amerikèn nan. E nou te wè pozisyon etablishment ameriken an pa rapò avèk Larisi ki te konstitye yon menas. Mentnan, depi w di Larisi, ou di Erdogan, otomatikman ou di Turquie. E nan menm kontèks sa a, Jovenel al fè yon kout pye pou l fè yon revirman. Mentnan, m pa konnen kiyès ki te bay misye konsèy sa a tou a lepòk, men misye potko an matirite politik e li pa t gen yon asiz politik ni dè enstitisyon kle solid regalyèn ki te pou kanpe avè l pou l ta fè yon manèv konsa. E manèv la te prematire e sa vin debouche an kèlke sòt avèk sa nou wè jounen jodi a, asasina misye. Mentnan, yonn nan bagay, yon pwen fò ke m ap touche nan kontèks sa. Nou gen 2 gwoup politik andedan peyi Dayiti ki kwafe pa demokrat Ozetazini, Pati Demokrat Ameriken an, sitou an majè pati, patikilyèman lè Clinton, lè Obama. Mentnan, m ap pale de establishment ameriken an, m ka konsidere kèlke ansyen manm de repibliken osi ki te toujou enskri tèt yo nan menm pèspektiv ki vize Ayiti, sètadi jwenn Ayiti de tout resous li te kapab genyen ladan l, epi retire ladan li, andedan Ayiti, tout kreye kriz, kreye enstabilite, kraze ekonomi peyi a, liberalize ekonomi peyi a, epi pwodiksyon lokal yo kraze l e fòse pèp ayisyen an kite peyi a pou deplase vè doutre peyi tankou Karayib la, tankou Repiblik Dominikèn e osi vini Ozetazini ilegalman. Yonn nan bagay pou nou konprann ke li bon pou demokrat yo paske demokrat yo gon istwa avèk peyi Dayiti e se sa Clinton yo konprann byen, yo konprann ke dyaspora ayisyen ki Ozetazini yo, yo toujou an kèlke sòt pou laplipa ki natiralize toujou gon panchan pou demokrat yo al vote demokrat paske se la grand tandans ki domine an kèlke sòt demokrat Ozetazini. E dyaspora ayisyen Ozetazini pa rapò o demokrat. Men nou gon karans, si nou ka gade nan konfigirasyon politik lidèchip kominotè ki andedan peyi Etazini pa rapò avèk kominote ayisyèn nan. Pa janm vrèman gon ayisyen ki konprann dinamik politik repibliken yo. E se sa k fè pa gen okenn rapwochman posib antre le lidèchip kominotè dyaspora ayisyen an Ozetazini avèk lidè pati politik repibliken an. Alò, alò, la ou byen di l, ou byen di l, 2 gwo gwoup, alò, mouvman politik, tandans politik a, ki ann Ayiti yo, yo kwafe pa lè demokrat. Clinton, le seul boss. Wi, se klè, li Clinton se chèf. 2 pati, gwo mouvman, tandans politik yo, anlè a se yon bon sèl boss. Aristide, pa ka sòti de la. E 2 pati sa yo, an kèlke sòt, y ap fè travay letablishment ameriken an, sitou lè Clinton. E nou pral wè ke si Jovenel pral soti nan kontradiksyon ki egziste antre 2 fòs sa yo, paske Jovenel pral viktim an kèlke sòt, pansan ke PHTK avèk Lavalas gen divizyon. E pa vre. E se la Jovenel ap ta pral eseye sòti tèt li a, l ap gade nan batay PHTK Lavalas la. Egzakteman, li pral soti tèt li epi li pral wè si li te ka konfigire yon lòt, yon lòt fòs politik paralèl, yon twazyèm fòs paralèl. E twazyèm fòs paralèl sa, men malerezman avèk lenkonpetans de nèg ki te antoure Jovenel yo, paske pa t gen asiz, majorite de nèg sa yo te gentan bay alejans yo swa a demokrat, swa avèk Pwofesè, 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 m p ap di, m p ap di enkonpetans non, gon volonte manifès, paske si pou nan enkonpetan, fò nèg la kòmsi la te vle fè men li pa gen ase de konesans e li pa fè, se se bagay ki deside, li deside Jovenel pa t gen moun bò kote l menm, nèg yo deside l konsa. Prezidan an te lage pou kò l. Wi. Wi, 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 nan sans sa m dakò avè w wi, lè m di konsa enkonpetans lan, enkonpetans lan se pa paske nou pral wè enkonpetans sa toujou ap deside jodi a, paske lè m te kanpe m te toujou ap pwente di dwa konpòteman nèg yo ke m pa t konprann, nèg ki te antoure Jovenel yo. Se ti nèg ki avèk ti mesye doktora yo, m pa t fin konprann. M ka konprann lòt nèg an kèlke sòt ki te atache dirèkteman avèk ti PHTK yo, ou konprann. Men mesye sa yo, dèzòm ki swadizan k al lekòl, ki fòme, konpòteman te parèt yon ti jan mitije pou mwen. M te konn pran yon ti distans mwen parapò avèk yo, paske lè m ap analize, m mande kòman nèg sa yo fè fè erè sa yo. Paske se dèzòm ki swadizan fòme, ou konprann sa m ap di w, Vladimir. M ap mande kòman nèg sa yo ki gen dè doktora ap pran, ap oryante prezidan nan sans sa a. Paske si jounen jodi an, e jo, ou deside jewopolitikman e estratejikman palan pou pran Jovenel pou ba l konsèy pou l ale al jwenn, ap rapwoche l de la Turquie e fè Jovenel vin enplante, e eseye jwenn yon akò avèk la Russie pou enplante yon anbasad andedan peyi Dayiti. Alò la, fò nou klè sou sa, fò konprann anje, fò metrize anje jewopolitik yo klè, sinon w ap voye, se nan bouch tou w ap voye prezidan an. Fò nou klè sou sa, wi. E m panse ke moun ki te bay prezidan an konsèy sa yo, an kèlke sòt, paske yo pa rann yo kont ke momentum nan pa t reyini pou sa. Dezyèmman, prezidan an pa t osi an matirite, ki pa t gen, li pa t gen asiz e baz ap travay pou menm bòs. Menm patwon an. Ni gwoup Lavalas, ni gwoup PHTK. E m ap di sa pou nou konprann byen. E asiz ke demokrat ameriken genyen Ozetazini, se dyaspora ayisyèn nan ak 80 pousan, 90 pousan ki toujou ap apiye demokrat nan Ozetazini. Se ki fè ke lè Trump vin moute, vin ap monte Ozetazini, nou wè yon agresivite de la pa dyaspora ayisyèn dans leur incompétence, paske se yon dyaspora ayisyèn Ozetazini ki ekstrèmeman visye. Fò m di nou sa jodi a la, majorite, 80 pousan dyaspora ayisyèn Ozetazini yo trè, trè, trè visye. Se bagay tipi, se bagay tps y ap regle, se bagay e food stamp y ap regle nan men demokrat, se bagay jwenn ti djòb y ap regle nan men demokrat. Yo pa janm panse avèk Ayiti vre non. Majorite dyaspora k ap di sa yo vre Ayiti, yo chanje peyi, yo pa okipe yo, e pa sa vre non. Si w remake, m pral fè yon remak, ou site 2 peyi. Ou sot site Repiblik Dominikèn, ou sot site Kolonbi. Gen 2 bagay pou nou wè, gade rapò Etazini avèk 2 peyi sa yo. Yo envesti nan peyi sa yo de fason masiv e yo mete dè gad de fou pou enpeche peyi sa yo, pa imigran peyi sa yo pa vini Ozetazini. Yon Kolonbyen pou jwenn viza ameriken, se 3 zan wi li chita tann pou l jwenn viza ameriken. Yon Dominiken pou l fè demand viza ameriken, se 3 zan wi li chita tann anbasad ameriken pou l jwenn viza ameriken. Se sa k fè w wè Kolonbyen yo pa ka, Dominiken yo pa ka tann, yo oblije lage kò yo Pòtoriko, tou prè nan prè bato. Mentnan, fò n konprann byen dinamik lan wi. Paske reyalite a, nou menm ti nèg ayisyen ki vini Ozetazini, nou sèvi yon kominote ki la pou sèvi lèzenterè de la dè demokrat Ozetazini. Nou toujou kanpe kont lè repibliken e se sa k esplike feblès nou jounen jodi a ki fè nou pa ka jwi de yon rapwochman avèk Donald Trump ki moute la jounen jodi a. Mentnan nou te kapab gen yon avantaj. M te di dènyèman sa nan entèvyou m te fè avè w. Nou te di ke pou nèg, pou batay n ap mennen an, se yon batay pou nou kapab konprann dinamik Donald Trump. Paske Donald Trump travèse pa yon vizyon de politik etranjè izolasyonis. E nan sans sa, li t ap bon pou nou. Li t ap bon pou revolisyon bosal la. Li t ap bon pou moun ki vle redefini paramèt politik ann Ayiti a. Men si nou remake byen, lè lè Lavalas yo pran pouvwa a, ki sa yo fè avèk Leslie Voltaire? Premye bagay li fè, li voye reprezantan li ki se minis afè etranjè la, al fon, al rankontre de wo dinitè, de wo ofisye ameriken, demokrat Ozetazini, nan Sena a, nan Congress ameriken an. Epi, lè yo rive la, yo gentan prepare teren an pou Marco Rubio. E se sa k pral esplike jounen jodi an, nou wè nou tou, Marco Rubio toujou rete nan menm stand demokrat yo te gen vizavi de tranzisyon peyi Dayiti. Kote. Menm demach tradisyonèl yo. Menm bagay la. E se sa, e sa k esplike sa, se paske nou gen yon feblès bò kote nan dinamik. M te di sa, fò nou konstitye yon fòs, an kèlke sòt, ki pou al fè lòbi bò kote repibliken. Fò nou chanje jan repibliken yo wè nou. Paske e pa sèlman demokrat yo n ap denonse, men fò nou rapwoche nou de repibliken. M pral ba nou yon egzanp. Nou di ke phtk se yon dwat. Phtk pa dwat. Phtk kwase pa lè repibliken. Se yon fos dwat phtk ye. Phtk fè travay lè Clinton. Ni Lavalas, ni phtk kwafe pa lè demokrat. Se nou menm nan pèspektiv revolisyonè sa a ki enskri tèt nou nan yon dinamik pou nou redefini dwat ann Ayiti a, ki chita nan yon lòt pèspektiv, non sèlman o nivo entèn pou nou ranfòse le pouvwa regalyen peyi Dayiti, restore lotorite de Leta, e redefini rapò yo tou o nivo entènasyonal pa rapò avèk la préservation de notre souveraineté nationale e dimansyon nasyonalis ki enskri ladann nan. Sinon, e gen de erè Jovenel fè paske l te soti andedan pati phtk, Jovenel pa t ap mouri jounen jodi an. Paske pa bliye, Jovenel al vote kont Venezuela. Ok, Jovenel al vote kont Venezuela pou l te kapab sipòte Ayisyen nan kesyon phtk, nan kesyon tps Ozetazini. Sètadi ke nou gen yon gwoup Ayisyen, dyaspora Ozetazini, ki grangou, ki visye. E yo tèlman grangou, yo visye, yo prè pou yo sakrifye souverènte politik peyi Dayiti pou o pwofi de demokrat Ozetazini, jis paske y ap benefisye food stamp, jis paske y ap benefisye an kèlke sòt. Yo pa konprann anyen nan jewopolitik peyi Dayiti, yo pa konprann anyen nan dinamik, nan rapò de fòs ki fèt andedan. Depi yo jwenn kèk grenn tps, yo jwenn kèk grenn, yo jwenn, demokrat yo pwomèt y ap ba yo ti rezidans, y ap ba yo ti bagay, yo prè pou yo krache sou souverènte peyi Dayiti, e yo prè pou yo. kolabore avèk demokrat yo paske y ap benefisye de tps o detriman de reyalite peyi Dayiti. E se sa fè Jovenel viktim tou. Se sa k fè m lanse yon mizangad pou m di moun yo fè trè atansyon. Nouvèl konfigirasyon dwat sa a, se yon nouvèl konfigirasyon dwat ki repoze avèk dè ideyolo, avèk yon ideyoloji dwatis klè. Fò nou konnen yon lòt vizyon de Leta. Avan, avan n rive la, nou pral pèmèt ke ou ale pi vit sou, sou, sou sòti Marco Rubio a, egalman jodi a, e sa k ap pase la, envestiti Donald Trump lan. Men pou m, pou n byen tande w an tèm de konklizyon sou pati sa a, la pa gen wout pa bwa. Si n gade la Repiblik Dominikèn, la Kolonbi e Lèzetazini Damerik, èske n ka di klè, jan n sot konkli talè a la, Kolonbyen yo ap retounen an Kolonbi? Men ekoute, se yon dil, se yon dil li te ye. Pa bliye, pa pou san rezon non, demokrat. Lè demokrat yo deside pou yo out, bon, mwen nan fè wout pa bwa avèk kesyon asasina Jovenel la. Pa gen moun ki te ka asasine Jovenel san laval ameriken. Ok, sa pa fèt, sa pa janm fèt nan listwa. Enposib, sa pa ta ka fèt. Li, sa pa ta fèt, ok. E se pa pou san rezon ke nèg yo, mèsenè yo te vini, yo te di konsa, o wi, se DEA. Yo pa t pran non DEA pou granmesi. Ok. E m ap di w yon ti bagay, Jovenel te gentan konnen ke li pa gen okenn asirans pyès kote. Se sa k fè nan premye semèn, dènye semèn Jovenel yo, li pa al mete pye l nan anbasad, li just pa t konn kote nèg yo ye, men Jovenel te konnen kou a la. Anbasad amerikèn pa t bay Jovenel okenn asirans. E de fèt, de fèt, de fèt, pwofesè Lavoisier, De fèt, nan arestasyon Guy Philippe la, se jis aprè Guy Philippe di fèt lage bay sa, ou sonje? Ki konfime ke gen 2 nan nèg yo, se bon ajan DEA ki vin nan dosye asasina Jovenel Moïse, ki te nan arestasyon l lan, li konfime se DEA, wi, klè. Men sa w ap di la, sa se jwèt. Fè ameriken pibliye dènye rapò yo te bay pou 6 mwa yo te bay yo te bay ajans ameriken. Ekoute, yo vote yon lwa Ozetazini, yo pase yon yo pase yon lwa Kongrè ameriken pase yon lwa. Yo bay depatman deta, CIA, FBI, depatman jistis ameriken 6 mwa pou yo fè yon rapò sou asasina Jovenel Moïse lan. E yo di pou yo pibliye l. Rapò a fin fèt. Lè yo gade yo wè bagay sa tèlman gen tole ladan l, tèlman gen ofisyèl ameriken ki enplike ladan l, tèlman gen bagay la mare, kisa yo fè? Yo di rapò sa a kapab konstitye yon veritab menas pou la sekirite nasyonal ameriken, yo kenbe rapò a, yo pa ka pibliye l. Li klase sekrè defans. Sa rapò sa. Sekirite nasyonal wi. Sekirite nasyonal ameriken, kounye a ou wè ke kòman lanmò Jovenel Moïse fè gen rapò avèk sekirite nasyonal ameriken, kote gen yon seri de wo dignitè ameriken ki envòlv ladan l. Kounye a poze tèt ou kesyon. Sa vle di, lè w wè Jovenel rete konsa li tonbe a la, se pa yon bagay osi senp li ye. Sètadi ke jounen jodi a pa gen okenn, sou okenn fòm, yon bagay konsa ta pral fèt andedan peyi Dayiti pou entelijans ameriken pa t okouran de yon kou konsa. Reyinyon fèt Ozetazini, yo pa okouran. Nèg pase a, e mèsenè pase soti Kolonbi, vini antre an Repiblik Dominikèn pou y al asasine yon prezidan. Yo fè konbyen tan sou teritwa ayisyen an san yo pa okouran, kòmsi pou yo pa okouran de moun sa yo. Non monchè, ekoute, lentelijans ameriken trè prezan andedan peyi Dayiti, oke. So, fò nou klè sou sa. E dezyèm pwen m ap soulinye pou nou, pou tout moun ki un petit peu naïf nan konfigirasyon politik jounen jodi a, w t ap pale de Leslie Voltaire. Leslie Voltaire se Lavalas yo kontribye nan asasina prezidan pou kite yon vid de pouvwa pou yo kapab emèje. Mentnan, m pa ka di dirèkteman ke yo enplike, men yo travay pou sa. Jounen jodi a, se nòmal pou y ap rekòlte. M pa konn si w ap tande m non Telfort. M avèk ou 5 sur 5. Ok. M pa e e so, se nòmal pou y ap rekòlte. Sètadi travay la fin fèt kounye a yo vin jwenn pouvwa, y ap prepare, y ap konsolide pouvwa yo pou pou kesyon pou eleksyon. Sètadi y ap deplase pyon yo jan w sot di talè a. E se an menm tan tou y ap ranfòse pozisyon yo o nivo entènasyonal. Pa bliye, y al ranfòse pozisyon yo o nivo lè yo voye minis afè etranjè la oprè de Washington. E Marco Rubio pral enskri tèt li nan menm pèspektiv e sa. E sèl bagay ki te ka chanje dinamik lan, se sèl Trump ki te ka fè l. Men malerezman, nou pa genyen jovenelis, nèg k ap rele tèt yo jovenelis yo, yo pa gen okenn zouti nan men yo diplomatik pou yo te kapab rapwoche an kèlke sòt gouvènman Trump lan. Ban m tou rantre la avèk ou. Alò, la ou sot di yon pawòl ki merite a soulinye e ke nou, de fèt, nou soulinye l, ni Lavalas, ni phtk, 2 gwo tandans politik sa yo ki domine aspè politik la an Ayiti, yo gen yon sèl bòs anlè a, se demokrat, se Bill Clinton. Ou sot di l la a. Mentnan, jodi a ki se 20 janvye, yon dat ke anpil moun t ap tann, k ap veye, t ap gade kisa k pral pase. C'est l'investiture du président élu des Américains, Donald Trump. Kijan n ka konsidere apati jodi a e pandan les 4 prochaines années, Ayiti dan tou sa, pandan sa w sot dekri a la, tandans phtk, tandans Lavalas la, y ap goumen sou le tèren. Èske gon bagay, gon lòt emèjans ke n ka atann la avèk larive de Donald Trump, si n ap konsidere egalman sòti Marco Rubio a? Se nòmal, se nou k pou akouche yon vrè dwat. Paske, m di w sa, phtk se yon gwoup gang mafya legal ki pa gen okenn ideyoloji politik. Pa bay tèt nou manti. Fò nou sispann avèk bagay sa. Se yon gwoup mafya gang ki pa konn anyen nan politik ki vini vin fè yon kòb. Ki, kòman yo rele l la, Bill Clinton eksplwate popilarite Martelly, li mete l la, epi sa w tande a pou l te kapab vin jere kesyon lajan CIRH la avèk lajan lajan rekonstriksyon avèk lajan Petro Caribe a. Okipe moun k ap vin ba w mit, phtk pa yon pati politik. Phtk pa gen okenn liy ideyolojik, se yon gwoup mafya ki òganize tèt yo de fason tèl pou yo kreye kawo andedan peyi andedan peyi a sou pretèks ke yo wi yo gen yon vizyon dwatis de la politik. Manti! On vrè dwat ki pou akouche e nou nan konfigirasyon dwat la, se revolisyon ki pou vini kote gen liy klè. Gade politik gade politik phtk. Politik phtk pa gen okenn rapò avèk souverènte nasyonal. Politik phtk pa gen okenn rapò avèk ranfòseman dè enstitisyon regalyèn. Politik phtk pa gen okenn rapò avèk redefini relasyon entènasyonal nou o nivo entènasyonal. Pa gen okenn rapò avèk dinamik yon dwat. Lè nou pale de dwat, yon vizyon dwatis andedan peyi Dayiti, pa genyen nan, phtk pa reprezante l. Fò nou klè sou sa, e se sa k esplike jounen jodi an konpòteman Lavalas, Lavalas santi yo asire, paske lè w wè l te di w, lè w wè ou sot di. Ou panse Lavalas panse, alò santi yo asire? Wi, yo asire avèk phtk, pa gen a sòti de la. Ekoute, pa gen a sòti de la. Kòman w eksplike sa? Alò, fò ti kanpe sou pati sa a. Kòman w eksplike sa, pwofesè? Kòman w eksplike pati sa a? Mikwo Verite. M pral esplike w kòman. E lè w wè Lavalas di konsa ke phtk e mèt chat la manje rat la, mèt chat la manje chat la, li konn sa l di. Men mèt chat la manje chat la, kiyès ki pral pwofite de li menm? Se Lavalas. E sou kiyès ki fè djòb sal la? Lavalas te konnen Jovenel pral mouri, men Lavalas, nèg Lavalas yo gen ideyoloji. Nèg Lavalas yo pa gen konpòteman bandi gang. Nèg Lavalas yo y ap manje w men y ap manje w an dousè. Nèg Lavalas yo ap manje w men yo p ap parèt tankou bandi yo ouvè bounda yo di an gwo gran vwa yo manje w. Se reto reto. Men nèg phtk yo gen konpòteman bandi, yo manke rafine nan politik. Yo toujou panse yo ke bandi yo ka parèt yo fè sa yo vle avèk grenn plen epi sa w tande a bagay. Se sa k fè ou wè konpòt lè Lavalas ap lè Lavalas di konsa ke mèt chat la manje rat chat la li konn sa l di a sètadi gon tou vid ki vin lèse e se sa k fè Lavalas te gen garanti ke nèg jovenelis yo p ap ka rete sou pouvwa gen yon bagay nèg yo te dakò sou li ni Lavalas ni phtk yo te dakò ke pa gon lòt pati politik dwat ki pral monte ki pral kanpe fas avèk yo ke Jovenel Moïse t ap bat pou l remete an plas paske Jovenel Moïse t ap bat pou l redefini yon ideyoloji dwat Jovenel Moïse t ap bat pou l paske rapwòchman Jovenel avèk la Turquie avèk la Russie se yon rejim otoritaris ke Jovenel. Pwofesè, pwofesè, se pa ti bagay w ap eksplike la. Èske n ka konkli ke Lavalas, tandans Lavalas ak tandans phtk se de bon alye? E de fèt Jovenel vin ènmi tou lè de gwoup sa yo. Se sa w ap eksplike peyi a la? Kamarad, se tou lè de nèg sa yo, tou lè de gwoup sa yo ki mete ansanm avèk etablishment demokrat ki manje ki manje Jovenel, pa gen sòti de la. Premyèman, yo nèg yo te dakò, Liné Baltazar te di wi, li p ap aksepte yon lòt pati vin trayi, yon nèg yon nèg vin trayi pati pati phtk, epi kounye a pou panse w pral vin monte pati politik pa w anfas avèk nou. e demokrat yo pa t gen kontwòl Jovenel Moïse, paske Jovenel Moïse t ap bat pou l rapwoche l de Larisi avèk Latirki pou l te kapab mete yon dwat, yon dwat solid sou pye andedan peyi Dayiti pou ranfòse lame Dayiti, pou rete ede Ayiti reprann dwa li o nivo e souverènte nasyonal li. Men nèg yo pa dakò. 2 pati sa yo pa dakò paske se vann peyi yo ye. Paske pa bliye, lè w di, lè w di phtk se yon asiz de, se yon asiz dyaspora wi ki te kouvri dat. Yo tou lè 2 gen asiz dyaspora wi, dyaspora. E dyaspora m ap pale w se dyaspora ki toujou ap sèvi enterè demokrat Ozetazini. M pa pale w de dyaspora k ap redefini rapò yo avèk repibliken atravè Donald Trump non. Se pa menm, se 2 bagay konplètman diferan. Gen 2 dyaspora. Gen yon lòt gwoup dyaspora ki kòmanse konsyan ke yo pa dwe rete anba grif demokrat bagay sa yo, fò yo redinamize, redinamize politik entèn ameriken yon fason pou yo konstitye yon fòs pou yo enfliyanse politik e repibliken yo paske gen yon vid ke demokrat ameriken toujou ap eksplwate paske Ayisyen toujou twouve yo nan pozisyon pou y al vote demokrat akoz yo bezwen tps e se sa demokrat ameriken yo fè. Yo mèt fè 2, yo mèt fè 4 an sou pouvwa yo p ap janm bay Ayisyen ki gen tps rezidans paske yo bezwen fè kapital politik yo sou yo. Yo p ap janm ba yo rezidans paske yo bezwen fè kapital politik yo sou yo. Ni moun ki nan Baden, ni moun ki nan tps. E se sa k esplike jounen jodi a feblès nèg yo e ki pa rapò avèk mas depòtasyon Trump pral fè a. E aprè tout moun nan tout moun nan enkyetid, oh wi Trump, paske se konsa demokrat yo pral kapitalize sou li. Demokrat yo pral kapitalize sou le fèt ke kominote e lidèchip ki genyen andedan te skizofreni sa a, pè sa a pou yo pa depòte yo, epi kounye a demokrat yo pral parèt kòm sovè pou asire yo. Pandansetan demokrat yo fè 4 an yo pa menm arive regilarize moun a tps yo, ni moun avèk. Se se gwo, se yon bagay mafya nèt ki la, wi pa di sa. Ou wè sa m ap di la a, gen moun ki pran l pou jwèt. Mwen menm, m te toujou di sa, nou gen 2 bagay ki klè la a. Se swa nou fini avèk bagay grangou visye, al, al, al pran tps, pran tps poutèt e, e grenn ble, grenn, grenn, e, e, e food stamp, dyaspora Etazini ap bat bravo pou youn pa janm kanpe pou yo di ameriken sispann, demokrat sispann politik sa n ap mennen andedan peyi Ayiti, andedan peyi Dayiti. Tout depi yo tande, depi yo bezwen rezidans, yo bezwen tps, yo bezwen renouvle tps, yo bezwen food stamp, yo kouri al vote demokrat, de je fèmen. Se yon bagay grangou, se yon konpòteman grangou. E se sèl kominote imigran ki pi, yo konsidere kòm ki pi visye, ki pi grangou, ki pi sòf Ozetazini. Tout lòt peyi yo, tout lòt kominote yo òganize yo de fason tèl aske yo wè, gade, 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 gade jan kominote jwif lan òganize l pou yo defann enterè Izrayèl. Gade jan kominote Palestin òganize l pou yo defann enterè Palestin. Se pa Ayisyen, se pa dyaspora ayisyen, papa. Dyaspora ayisyen se bagay grangou, tps, food stamp, bagay manje, bagay grenn ble. Gade, yo prè, yo prè pou yo. Demokrat pa janm bay tèt li pwoblèm pou yo. Paske yo gentan konnen sa yo l genyen yo. Ok? Se yo ba l grangou, l kenbe yo, l al woule yo nan kou farin. E se sa k esplike jounen jodi an ki fè w genyen 2 gwoup politik sa yo ann Ayiti ke demokrat yo kwafe, k ap mete peyi, k ap adopte yon seri de politik demokrat pou kraze pwodiksyon nasyonal peyi Dayiti, pou kraze tout enstitisyon regalyèn peyi Dayiti, pou mete peyi sou souverènte, paske yo enskri peyi Dayiti nan yon lojik globalis. Sètadi ke depi w di globalis, absans de souverènte nasyonal, absans de estrikti regalyèn de Leta, absans de tout ka pwodiksyon nasyonal, pwoteksyonis pou pwoteje endistri nou oubyen pou pwoteje sektè agrikòl la, se ouvri mache a, bay dyaspora, bay ameriken anvayi l avèk pwodui chimik, pwodui bòdèl, kraze tout enstitisyon leta yo, privatize yo pou ap vini. Vin achte aksyon andedan antrepriz yo, kraze antrepriz leta yo, se kraze, mete anbago sou lame, sou enpòtasyon zam andedan peyi Dayiti, kraze lame, enstitisyon regalyèn yo, epi depi Ayiti ta anvi, yon gwoup moun ta anvi redore blazon peyi Dayiti, pou l konprann ke dinamik rapò sa avèk Lèzetazini via demokrat yo l pa bon, li pa nan enterè nasyonal peyi Dayiti, fò yo ta chèche lòt aktè o nivo entènasyonal pou nou defini dòt rapò avè w tankou Jovenel t al dèyè fè, enben kisa yo, ki mesaj yo voye ba ou, asasina, Jan w wè yo asasine Jovenel la. Mwen menm mwen di l jodi a la. Donk la, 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 la pwofesè m p ap ba w manti, w ap pale de bagay, bon, se, se, se konsa w toujou fè l, ou lage verite a kri, ou di bagay la egzakteman jan l ye a. E m panse peyi a la k ap note sa, sitou pati sa w dekri la, antre gwoup Lavalas, gwoup phtk. Menm bòs la, menm djòb la. Sof ke moun yo ki pa menm. Se menm bagay la. Mentnan, dans ce carrefour ke nou rive la, ou ta di popilasyon ayisyèn nan ap gade aspè politik la, li konprann jwèt la. M pa konn si m, èske popilasyon vle konprann game nan jodi a? Jwèt Lavalas, phtk, popilasyon vle konprann li. Mentnan, kòman sòti nan sitiyasyon sa a? Lè n konsidere minis afè etranjè ameriken an, Marco Rubio, apati de jodi a, ki fè sòti a, ou ta di son, ou sot di l la, son sòti tradisyonèl. Ou ta di se prèske menm bagay demokrat yo, menm demach yo, kòm ou pa twò wè diferans lan, a la sèl diferans se pale de lejitimite a. Èske gen yon espas la ke n ka pwofite vre pou sòti nan mitan de gwoup sa yo, de bawon sa yo ki fin kraze peyi a pandan ces 40 dernières années? Definitivman. Okontrè, se yon pòt ki ouvri avèk lejitimite a. Konsèp lejitimite a, la, se ke d'une façon de reconnaître ke bay tèt, 9 tèt sa pa gen okenn lejitimite. E pa vwa de konsekans, li pa rekonèt osi vye akò nèg yo fè, bay pati politik ki chita, ki bay konfigirasyon sa. Sa l vle fè, sa, Marco Rubio pa yon ti politisyen. Èske n ka di se pozisyon Donald Trump? Wi, men ekoute, se nòmal wi, se sa k fè misye pale de non-entèvansyon lame amerikèn andedan peyi Dayiti, paske se toujou nan pèsepsyon izolasyonis lan. Men gen yon bagay misye soulinye fò n konprann. Lè misye pale de lejitimite a, li pa vle ofanse Trump. Pou ki rezon? Paske l konnen Trump p ap tolere ti bagay akò demokrat sa yo mete la a andedan peyi Dayiti. Sa w wè ti gouvènman tranzisyon e 9 tèt ke demokrat akouche la a. E youn nan bagay m te di, m ap toujou di l, se lopòtinite pou la revolisyon pou l kapab akouche avèk lejitimite popilè la yon gouvènman de tranzisyon. Te m esplike w byen sa m di w la latèl fò. E m ap di l la jodi a la a, 2 gwoup pati politik sa yo, fò nou montre klè avèk gouvènman Trump lan ke yo pa nan enterè se travay demokrat k ap fèt. Si Trump bezwen yon alye andedan peyi Dayiti, ok, si Trump bezwen yon alye ki gen lejitimite, fò l gen lejitimite popilè, paske se Lavalas avèk phtk ki gangerize peyi Dayiti, ki mete l la pou fè pèp ayisyen. W ap pale koze maten an wi! Ou klè sou sa? Se la verite. Rien d'autre que la vérité. Tounen ap phtk pou vin bay li. Paske se youn ou lòt. Pa gen sòti de la. Pa gen manti non. E se sa k fè nèg yo, nèg yo, nèg yo, nèg yo sanksyone Martelly. Paske Martelly te sipoze, Martelly fè yon erè, paske li te konvenk ke, li te konvenk nèg yo ke Jovenel se bon jwè. Jovenel pa fè kout move kout kreyon. Misye te bay bòs li garanti ke li gen kontwòl Jovenel. E lè, lè, lè l gade wè Jovenel pase, misye pa bay, se sa k fè yo sanksyone Martelly. Tout diskisyon k t ap fèt, ou wè yo te pran tan pou yo sanksyone Martelly a, kounye a yo oblije sanksyone Martelly. Yo, yo, paske, te m esplike w byen. Misye fè dezòd. Paske nèg yo konnen yo dwe bay, yo dwe bay yon bagay. Nèg yo pa konnen, pa, pa gen jwèt ladan l. E si, m te di, m te di sa, Mwen di, m ap redi sa ankò jodi a pou tout moun. Si gon altènativ avèk peyi Dayiti, se yon revolisyon l ye. E revolisyon fò l gon ideyoloji ki klè. Ideyoloji sa a pa gen asòti ladan l. Ou pa ka pale ni agoch, ni adwat, ni pran pòz ou ka danse kole avèk de fòs sa yo ki reprezante menm pwisans enperyal ki enkane pa demokrat yo, sitou lè Clinton. Paske an reyalite, ou p ap ka mennen politik peyi Dayiti. Se yon lòt vizyon dwat ki pou vini andedan peyi Dayiti, ki pou enkane yon nouvèl yon nouvo yon nouvèl leta, yon leta ki fò, yon leta ki prezan, ki genyen, ki pou ranfòse pwisans regalyèn li, epi pou pèmèt asire stabilite andedan peyi a, lòd e lasekirite andedan peyi Dayiti. Sinon, kamarad, e menm kawo a wi, paske nèg sa yo papa yo gen kontra wi. Tout kawo ou wè andedan peyi, politik kawo sa k ap mennen an la a, yo gen kontra wi, se kreye kawo pou yo delivre anba epi tou an menm tan globalis yo ap ranje kò yo la pou y al fè lòbi avèk o nivo de l'ONU avèk bagay pou yo vini avèk yon fòmil an sifas la jan w wè y ap fè a la epi fè kòb angaje dè sèvis de sekirite pou yo kapab fè kòb fè bè yo sou do Ayiti. Sa e se konsa globalis yo opere. Yo bezwen dè jwè sou teren an la pou kreye kawo, pou kreye kriz, pou kreye enstabilite, gangerize peyi a, paske pou yo fè sa fò yo afebli leta. Yo se sa k fè w wè yo kraze enstitisyon leta, yo kraze pwodiksyon nasyonal, yo kraze lame, yo kraze tout bagay e yo mete anbago sou lame pandansetan y ap y ap y ap y ap gangerize peyi a, y ap pase zam pa Repiblik Dominikèn, y ap mete an plas. E pa ti bagay ki la a non. Fò nou klè sou sa. Bon, m panse verite a klè. Non ou klè maten an. Ou klè maten an. E nan kafou sa ke peyi a rive la, e ou dekri l la, li moutre ke li p ap fasil. E yo asire w ke yo fè pè avèk asasina Jovenel jan w sot dekri l la ki p ap fasil. Men nan mitan 2 gwoup sa yo, lemèjans, eleman yo, mekaniz lan pwofesè, se petèt la m ta vle pou ateri an tèm de konklizyon, mekaniz lan nan mitan 2 gwo lyon sa yo, paske w klè wi, ou eksplike demach. Kapab sòti de lo epi pou mekaniz lan fè diferans lan. Pou fè diferans lan. Paske se menm, ou dekri l e m panse tout moun dakò sou sa. Lavalas, PHTK, menm bagay la. Si yonn pa fè djòb la, y ap pran lòt la pou fè l. Wi, e menm bagay la ap fèt Ozetazini. Ant repibliken avè demokrat, pou Trump emèje avèk nouvèl ideyoloji, nouvèl vizyon pou pèp la, li bezwen yon lejitimite popilè, li kon, l al chita sou baz popilè a. Baz popilè a vin pèmèt Trump, paske konfigirasyon te deja fèt, baz popilè a vin pèmèt Trump pran kontwòl e pati demo e repibliken an. Kounye a redefini pati an. Mentnan sa nou kapab, sa jan m wè m di l lan, nan espas nou gen la premye bagay nou bezwen, nou bezwen e an kèlke sòt yon rapwochman ideyolojik ki fèt. Paske rapwochman ideyolojik lan fò l fèt avèk Trump. Mwen di sa deja, pa pa chita la non, se konstitye, m te di sa, konstitye yon gwoup, ok, ki byen konprann dinamik ideyolojik Trump lan. Epi an kèlke sòt pou mennen lòbi oprè de Trump pou nou prezante yon pwojè. Paske m di nou sa deja, demokrat yo andedan peyi Dayiti, yo e Ozetazini, yo deja gen kontwòl 2 gwoup pati sa yo. Yo gen kontwòl ni phtk ni Lavalas. Pa gen manti ladan l. E jounen jodi an, sèl konfigirasyon ki posib ki genyen, se yon altènativ. Altènativ sa a, se jwenn yon baz yon baz popilarite, ok, sou baz sa a, ou konstwi, gen yon ideyoloji klè ki alinye avèk la vizyon e Trumpiste, non sèlman de Leta, men de kesyon de souverènte nasyonal e sekirite nasyonal, men osi pa rapò a la vizyon de la politik etranjè amerikèn, epi apati de la pou nou vin prezante yon pwojè ba misye, nou di vwala, men Ayiti, men sa w vle a. Ou pa vle imigran andedan lakay ou, ou pa vle Ayisyen vin anmède w, ou pa vle, men sa demokrat yo te fè andedan peyi a pandan konbyen tan, men sa nou konnen nou bezwen, ba n, kite nou mennen politik entèn nou jan nou vle, kite nou ranfòse enstitisyon andedan peyi a, kite nou an kèlke sòt mennen yon politik ekonomik ki pral pèmèt an kèlke sòt nou fasilite pwodiksyon nasyonal pou evite aske Ayisyen pa kouri kite peyi Dayiti. Nou kapab fè. Bon zanmi, pwofesè Lavoisier, bon, m ap al fini avèk ou, lè a rive, men m ap oblije gaye kòmante sa avèk ou. Gon zanmi ki voye di m, Lavalas, si phtk pa ka bay sa y ap chèche a, y ap fè koub dosye ki sou tab la, plan an pou livre peyi a bay Repiblik Dominikèn. Wi men se dezyèm plan an li ye, se dezyèm nivo a wi, si nèg yo pa kapab, si 2 gwoup sa yo pa kapab, se Abinader wi ki pral fini e Repiblik Dominikèn wi, se aneksyon, aneksyon ki pral fèt. Ekoute! Ou konnen ki pwoblèm ki gen? Gen moun ki panse rezilta pwoblèm sa la, politik etranjè a peyi Dayiti li kòmanse. Non, revirman sa fèt depi lokipasyon amerikèn wi. Nou kite Lewòp, kounye a se anba grif ameriken nou ye. Lobjektif ameriken, se toujou anekse lil lan wi. Men li pa t ka fèt akoz de souverènte. Se sa k te esplike masak Trujillo te fèt, kote l te tiye plis pase 30 milyon, 30 mil Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Se nan menm linye sa a ki enskri, ki pèmèt osi Ameriken toujou envesti masivman an Repiblik Dominikèn. Paske peyi Dayiti, nou te gen yon konstitisyon, avan Ameriken te vin pwopoze konstitisyon 1818 la avèk Sid Datignav. Ameriken, nou te klè ke pa gen moun ki gen, ki dwe posede tè andedan peyi Dayiti. Mentnan Amerik, sa te bay Ameriken anpil pwoblèm, se sa k fè Ameriken te di si nou pa ka posede tè andedan peyi Dayiti, nou pa ka pwopriyetè, n ap fè yon jan pou nou envesti an Repiblik Dominikèn, a Kiba, nan, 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 pou nou konkiranse ekonomi sikriye a Ayiti a, epi pou nou drag an kèlke sòt tout Ayisyen al travay an mendèv, fè yo tounen esklav an Repiblik Dominikèn avèk Kiba. E se egzakteman lojik sa ki enskri sa. Dezyèm bagay, yo antre, yo pran kontwòl avèk kontwòl trezorye piblik nou, yo pran kontwòl, yo pran tout lò nou te gen, yo voye yo, yo mennen yo Ozetazini. Alò, fò n konprann nan ki pèspektiv, wi, la politik etranjè amerikèn te toujou ye andedan peyi Dayiti. Se pa yon aksidan non, lè w wè Bill Clinton parèt li kraze diri peyi Dayiti a, se pou diri Arkansas la te kapab enpòte andedan peyi Dayiti. Se pa senpleman konsa non, ou wè ou rete konsa ou wè yo fòse peyi Dayiti, Aristide pa vote dè lwa pou redwi tarif dwanyè peyi Dayiti a 0.3 pousan. Se li pi mal andedan nan Karayib la wi. Nan tout peyi Karayib, se Ayiti ki gen tarif dwanye ki pi ba ki te ka genyen wi. Se menm Aristide sa ankò avèk Preval ki privatize antrepriz piblik yo pou fè patwon yo e Clinton plezi wi. Se yo menm ki siyen kontra ankò. Se yo 2 a wi ki met tèt yo ansanm, Lavalas a PHTK ki manje lajan Petro Caribe a, fè kòb sa retounen vin jwenn Etazini wi. Se yo menm ankò ki mete tèt yo ansanm, ki pran lajan CIRH la pou ranmase. Se gwoup mafya globalis sa yo ki met tèt yo ansanm, ki mete peyi a, ki krache sou souverènte nou, ki krache sou enstitisyon regalyèn peyi yo, ki kraze pwodiksyon nasyonal nou. Paske lè w di w souveren, fò w souveren ekonomikman, fò w souveren politikman, fò w souveren, fò gen mekanis kiltirèlman, e fò gen mekanis de defans ki pou pèmèt ou an kèlke sòt asire sekirite e stabilite andedan peyi w. Sinon, se pawòl anpil ki genyen wi papa. Mèsi anpil pwofesè Lavoisier. On plezi kamarad. Bon, èske peyi a tande bagay sa yo Vlad? Alò se sa nou toujou ap di chak jou. Enterè nou, enterè nou pa nan mitan 2 gwoup sa yo ditou, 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 ditou. Micro Vérité. E batay k ap fèt la la se batay pou wè kiyès k ap gen pouvwa pou kontinye sèvi mèt yo, men se pa janm pou kontinye sèvi popilasyon. Se yo ki kraze peyi a, 2 gwoup sa yo. Kesyon gang, kesyon tout sa w ap gade la la, se 2 gwoup sa yo ki pote bagay sa yo wi. E m pa sonje, m pa sonje si m te, m panse se lè n te fèk ap fè emisyon, lè n te fèk kòmanse, m te konn di w gen 2 gwoup moun ki kraze peyi a. Nou pa t menm konn, nou pa t menm konn sa pral rive la non. Te toujou klè sou bagay sa monchè. Te konn di ke Lavalas ak PHTK, men 2 gwoup moun ki kraze peyi a. E jodi a, bagay la ap desine trè klè. Bagay la ap desine devan nou, nou tout wè l, nou tout konprann li kounye a la. Li pa yon sekrè pou pèsòn. Li pa yon sekrè pou pèsòn kounye a la. Ni tandans Lavalas, gwoup Lavalas la, ni PHTK, ou gen menm bòs. Wi. Menm bòs la. Si se pa youn, se lòt. Lè youn fè ti dezòd, yo tape yon ti dezòd, yo tape w. Pi devan ya rekòmanse avèk ou. Aristide te fè ti dezòd, yo tape l. Yo ranmase men sou tèt li, yo mennen l tounen la. Lame kraze, tarif dwanye bay, tout bagay klè. Li di w l fè yon ti dezòd. Mateli fè ti dezòd pa l, yo sanksyone l. Pi devan y ap retounen avè l ankò. Menm game nan, menm jwè yo. M swete nou konprann sa. E ou konn sa ki genyen? Lè nèg yo fè dezòd konsa, y al sou ban, menm nèg yo ap file lentènasyonal la ankò wi. Menm yo menm nan, y ap jwe, y ap al jwe la, mande padon. M ka regle pwoblèm bagay sa pou ou pito wi. Mande padon. Erè, m te fè yon erè vre. Padone mwen. N ap rele. M pa pral bon, men sa m pral ba w. M pa pral ba w plis ke sa w te panse. Eli. Èske je nou kale? Èske n konprann game nan? Se de tandans sa yo, de gwoup sa yo ki la, k ap fè e defè anndan peyi a, o sèvis de lentènasyonal, patikilyèman lè demokrat. Bon, anpil zanmi k ap mande m pòdkas sa, m ap envite nou wi, al tande pòdkas se jounalis Jacky Cantave. Nou mèt al tande l. Al gade, m kwè l titre Le rôle de l'international. Alors, l'international artisan de pouvoir en Haïti.